Tande sa pitanm. Si w gen 5 sekrè, nan nenpòt nivo ou ta zanmi ak on moun, di l 1, pa di l 2. Yon echèk pa vle di lavi w fini pou sa. Pa kite sa k rive w jodi a fè w pa kontinye swiv rèv ou. Pa panse lanmou sifi pou kenbe yon relasyon. Respè, pasyans ak konfyans pi solid pase mwen renmen w. Si w vle gen yon bon vyeyès, fòk ou sakrifye jenès ou. Se moman kote w gen enèji pou w konsantre sou avni w. Pitit mwen, pa janm pè rekòmanse. Lavi pa fini paske bagay pa mache. Fòk ou kanpe, menm si ou oblije tranble. Piga w chanje pou pyès moun. Avanse ak moun ki vle w. Menm moun k ap mande w chanje a, se li menm ki pral vire do ba ou pi devan. Pito w fè tout bagay nan lavi w, ou pa janm repwoche yon moun ou te lonje men ba li. Pa touye tèt ou pou moun ki te la ki ale, ni pou sa k te pase ki make lespri w.